plis nou rete konsa. Mèsi. Se nan yon kad nou te wè. M te gentan avèk misye, misye. Sa vle di ke yo kòmanse. Bon travay. M ta renmen nou kòmanse epi nou kontinye. Nou pa kanpe nan wout, nou kontinye inisyativ la. Bon kouraj. Mèsi. Pataje pou nou silvouplè avèk manmi. Esperon ke vle dimanch k ap vini, nou rode anpil. Paske yè swa la, jounen jodi a la, m ap travay sou li. Imedyatman li soti, ou pataje l nan gwoup la, nou menm nou pou nou kontinye fè travay la. Non, e ke se sa m sot di a. A la limit ke nou met ansanm, nou ka fè yon monn. Nou ka fè yon monn. Paske prezidan ki te avan George Bush lan, Bill Clinton. Bill Clinton te di nan deklarasyon ki soti pa jounalis ki t ap mache ansanm avèk Donald Trump, ki vin bay Donald Trump vag kounye a, pa bliye avoka Donald Trump lan ba l vag, jounalis ba l vag, kounye a gen de sekrè ki ap devwale. Bill Clinton te di, ti pèp sa nou wè a, ki rele Ayisyen an, jou nou kite yo ini, y ap chèf mond. Se yon nasyon n sipoze anchene jiska prezan. Deklarasyon Bill Clinton. Sa vle di ke, jounen jodi a, ann retire tèt nou, paske nou ka retire tèt nou. Nou kapab. Ann pa kite moun mete divizyon nan nou. Ann pa kite sitiyasyon lavi an mete divizyon nan nou, paske nou ka retire tèt nou. Nou ka fè plis. E n ka epwouve mond lan, sa yo panse de nou e pa sa. E n ka epwouve tou tout Ayisyen ann Ayiti yo, sa yo panse de nou Repiblik Dominiken an e pa sa. Paske nou menm Ayisyen an Repiblik Dominiken, nou pa gen valè devan okenn dirijan ann Ayiti. Di m nan ki lè kòm swadizan di ke nou gen anbasadè ayisyen an Repiblik Dominiken. Di m ki lè gon yon bagay ki pase mal kont Ayisyen pou yon dirijan ki ta di reprezantan anbasadè a pou l reprezante pou nou. Pandansetan, bon, lèfini, èske nou janm wè nan lòt, nan notis la pou y ap pale de nou isi? Yo toujou ap pale de Ayisyen Kanada, Ayisyen Kiba, Ayisyen an Frans, Ayisyen Etazini, Ayisyen sesi, e nou menm? Èske ou presize?